Wi, sè Ketty. Yeah, manman m se yon bon manman li te ye. Wi, lè timoun mwen yo te piti, m konn gen pwoblèm babysit. Vin pote yo ba sè Ketty, li menm manman l. Malerezman, nou pa vin fè anpil tan sou tè sa, se pasajè nou ye. Manman m ale, mwen menm talè jou pa m pral rive la pou m ale. San regrè m prale. Non, gen anpil tan devan toujou, sè Ketty. San regrè, san regrè. Antoulèka, plante. Plante, plante. Chak pawòl mwen di nou, mwen ankouraje nou. Plante. Sè Ketty, ban m montre moun yo mayi, yo mèt pale wi. Plante, plante. M plante mayi, m plante pwa, m plante tomat, m plante militon, m plante lalo, m plante jomou, m plante fèy te, m plante tout fèy. Bon, m te plante yon fèy langrichat la, lè l vin leve, e kòmsi m wè l pa langlichat, men l sanble avè l. Miami, m soti, tout kote m ale m jwenn yon pye. Gon moun ki te fè m kado pye kowosòl, yon pye vèvin, yo mouri. Yo mouri, mezanmi. M te gon kowosòl ane pase m te plante l, li mouri wi. Li mouri, sa l ye tè a pap fè l. Li mouri. Nou gon bon tè nan peyi nou mezanmi. Nou met tèt ansanm nou pou nou wè si na sove peyi nou. Mwen yon bagay fè m mal konsa lè m ap wè fredi. Lè m wè fredi m sonje Ayiti anpil. Nou gen anpil bagay nan peyi nou, nou ka viv nan peyi nou wi mezanmi. An nou kite touye moun, an nou kite malfektè. Bouke bay jèn yo zam non mezanmi. Lè nou fin touye jèn yo, sa n ap fè? Se yo k avni peyi a. Premye moun pou n touye, se moun k ap bay zam yo wi. Mwen menm depi lè mwen ap tande boule mache boule tout bagay mwen di se gran nèg yo ki gen magazen kap boule mache malerèz yo ki pa vle malerèz yo grandi moute chèche gran nèg yo tou tande bouke touye jèn yo al chèche gran nèg yo e lè nou pran jèn yo fè yo pale anvan nou ba yo bal si wè nap pede touye yo nou pa fè yo pale nou se gang tou mwen m pa kont Muscadin non m pa kont li paske gang yo tire avèl yo pa tande yo di yo depoze zam vin di moun ki ba yo lè fini yo di Martelly ba yo zam. Yo di nèg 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 kòman l rele nèg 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 Muscadin te arete a. M bliye non l wi. Bliye l bliye l Nenel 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 Cassy bon Nenel Cassy m konn anpil ladan yo mare yo. Sè Ketty e moun ki fè nouvèl anpil wi. Mare yo mwen m se politisyèn m ye. Sè Ketty ou menm ak frè Kazimi m pa konn kiyès ki bat lòt anpil. Si w benyen konn tout nouvèl se tcheke frè Kazimi a sè Ketty. Fon bèl prizon pou n ranmase tout gang tout gang k ap bay zam yo se moun sa yo gang. Paske se yo k bay jèn yo zam. Paske lè nou fin touye, mwen m pa ka konte ti kouto, ti manchèt, kòman, m pa konnen e pa de moun yo touye. Nou ka kontwole konbe jèn nou touye, lè nou fin detwi jèn yo ak kisa peyi a ap grandi. Nou panse se y ap fè nou, fè nou touye jèn yo, yo di peyi, yo sot nan peyi yo a malèt tòl, kounye la menm, yo soti pou yo mete nou deyò pou yo Se rasin yo pou yo, e rasin nan pou yo deplante, rasin, derasine bwa. Mete yo deyò. Ou wè si gen 10 fanm menm jan avè m, N al Ayiti n al mete yo deyò. Amen. Mwen menm mwen ap fè manifestasyon New York, pye m mare m nan ti djòb la m pa ka travel. Gade se sanm k ap manje m pral devan Mezon Blanch pou m di leave my country alone. Lè yo di m pou m vote m pa pale anglè byen, m di before I vote for you, leave Haiti alone. Menm lè w citizen ameriken, ban m di nou yon bagay, lè w citizen ameriken ou konn sa yo met anvan? Yo di Haitian citizen American. American, Sa vle di yo fè w konnen kote w soti, ki moun ou ye. Lè moun yo di w se American, m di non. Yo di m se Ayisyen anvan. Sa yo di m anvan paske lè m di I am lost. I am lost. M ap ba nou istwa lè m te fenk vin isit, m ap travay nan McDonald, McDonald's. Kounye la m wè m poko rive, m ap mache a pye paske pa gen moun ki pa pase yon karyè anvan w vin bagay. Epi m wè m pèdi. M rankontre yon fi, m di good evening. Paske nan peyi nou yo moutre nou respekte moun pou n di bonjou, bonswa avan. Fi a di hi, l ale. M rankontre yon lòt, m di good evening, I am lost. Li di what? M di I walk into the McDonald. Li di hein? Sa vle di e pa McDonald, se McDano's. Men dèske m te gentan di l m lost, li santi m pèdi, l ka rele pou li. Sa vle di premye mo li a, li gentan konnen, sa vle di m pèdi. I am lost, I walk into the McDonald. E sa m te di l, men e pa t McDonald, se McDano's. Men li te ka rele polis fè konnen m pèdi. Ebyen, se sa m ap di nou. Premye mo, premye mo m ta vle di nou. Se Ayisyen anvan. Ayiti avan tout bagay. Nou gon si bon peyi, yon si bèl peyi. Yo vin pran tè nou, yo pran lò nou. Gade nou gon peyi, se nou k pou met tèt ansanm. Moutre moun yo kòman pou yo viv ansanm. Menm lè chak moun gen relijyon sa se biznis pa yo avèk Bondye. Nou pa antre nan sòs yo. M gen dwa pa al lakay. E tout lòt peyi yo, yo gen tout relijyon ladan yo. Men yo viv nan peyi sa w ap viv la, gen tout relijyon ladan l. Lè m ap chache kay pou m achte, m rive nan yon kay, e pa de vodou, mwen grenn je madanm nan sòti sou grenn je pwason kadino. Moun 100 pil bagay mwen anndan kay la. M di, oh kay ante sa m p ap achte l. E gen dyab isit tou. Gen satan. Tout kote w pase. Men satan ret nan wòl li, mwen m ret nan wòl mwen. O dènye jou se Bondye ki pral mande n jijman. Nou pa gen lanbisyon. Lè fini ankò m gon lòt bagay m ap di. Anpil pastè k ap sèvi Bondye yo bouke choute sou lòt. Se fo pastè a ye. Bouke choute sou li. Oh se youn nan bagay ki kraze mond evanjelik la anpil. Bouke moute sou YouTube ap kritike pastè a. Ou gen levanjil w ap preche, preche levanjil, kite lòt pastè an repo. Non si w ka rele l nan telefòn. Rele l. Paske e sa k fè lòt moun pa vle ni asepte Jezi. Paske yo di m Bondye rele nou sèketi pou nou sèl, se sèl latè nou ye pou nou bay mond lan gou. Nou pa ka la pou n ap goumen. M gen dwa yon kote, lè m wè se pa plas mwen sa, m gen dwa soti m al yon lòt kote. Ebyen sa fè gen tout pwoblèm sa nan Ayiti, twòp goumen, twòp pastè ap goumen ak pastè. Paske labib fè nou konnen tout wayòm ki divize, l ap tonbe kanmenm. Nou divize nan mond evanjelik la. Yo pa pastè vre, se lajan y ap chèche. Yo tout kay oungan, oungan konnen yo. Oungan di yo pa entèl, li pa pastè non. Se kritik li ye. Tandiske ou pa tande yo di le bon peye pou le move. Kounye la yon moun gen dwa ap bay levanjil, kòm yo konn di w le salut est personnel, Bondye li menm ap fè moun nan wè moun ki espirityèl la. I don't care, nou pa care de sa moun ap di. Mezanmi nou plante! Plante, plante, plante! Plante epi sèvi Bondye. Amen. Peyi a pa ba nou lòt bagay, li ba nou travay, li ba w lekòl tou wi, men w soufri pandan w pral lekòl la. Mwen sèl sa m ka di w, m di w depi ou te gentan fè yon klas Ayiti avanse, wè w ka aprann isit, al lekòl epi aprann yon bagay. Mwen menm tèt mwen fin di m pa ka aprann, men sa pa fè m gen lanbisyon pou m pa di w pa ale. Paske gen yon bagay ou ka fè. E sa moun, anpil moun pa konprann, chak moun gen yon bagay yo ka fè, Sè Ketty. Chak dwèt nou yo, yo pa menm longè. M ap gade ou menm lè e movie li ye, yon moun ki gen boutik ansanm, menm kote avèk yon lòt, li di, oh, ah, gade, men l vin la, l vin fè yon boutik menm kote a kay mwen. Kwa l ale pou l al touye fi a. Vrèman vre, l vin vide boutèy, menm lè e movie yo fè l vre. Non, tout movie sa yo, yo based on true story. Yo fè yo se bagay ki fèt vre. Lè fi a wè l ap mouri, sa l fè? L pa rele yon pastè vin priye pou li? Lè pastè a priye pou li, lè l tounen, li di apa fi a pa mouri, li pa tande fi a, genlè gen lamò. Li pa tande okenn moun, li pa tande rèl anyen. Lè l rive, li jwenn fi a, mande l kòman l ye. Li di, avèk Jezi tout va bien. Li di m trè byen gras a Dye. Kwa l al kay oungan, oungan menm te gentan di l l ap achte mò a nan men l, oungan ba l moso kòb. Oungan di, m pa ka fè anyen non, paske m pa ka goumen a Jezi. Alelouya! Li di, m pa ka goumen avèk towo a. Alelouya. Towo yo rele Jezi a. Kòn sa gade lè l vantwo, li vantwo nèt. Amen. Pa gen towo devan Bondye. Nèg la di, ebyen ou gen kòb ou nan men w, fò m ba w kòb la. Pa gen towo devan Fi a di, kòman pou m ba w kòb la? Bon, m te gentan vann ou zonbi a, pa degaje w al pran l. Li di, e vre? Ebyen oke. Lè anvan w rive deyò a, yon machin gen pou l pete fyèl ou. Anvan l rive deyò a, yon machin fè kri sou li, l sot tonbe, li mouri kwa a, zonbi ap retounen kay dyab la. Moun li t al vann nan kwa, se li k zonbi kay dyab la. Se li k zonbi kay dyab la. Sèvi Bondye epi plante. Plante. Satan fouye tou l, li tonbe la, dan. Mèsi anpil, mèsi anpil. Sè Ketty k ap mache nan lalo a la wi. Ou te pran tan pou vini. Ah. Sè Ketty di pafwa l santi l ta kouche nan lalo a. Lalo a bèl. Lalo a bèl. M ap vann lalo a, e pa mwen k ap vann li non, e paske m pa ka netwaye tout wi. Sè Ketty di si l te ka netwaye tout lalo a, l t ap kenbe li twò bèl. Menm lè m kwit li tou m bay wi. Wi. M kwit m bay. Malgre bèt la pa vle nou gen lalo men o non de Jezi. Ou wè sa? Se rasin pyebwa a wi. Rasin pyebwa anlè a wi, kouri la. Ki kouri la, gade kote l kouri wi. Sa w koupe a? Wi. 3000 dola sè Kali. 3000 dola yo koupe yon grenn pyebwa pou sè Ketty. Montre yo bwa sè Kali. Men bwa yo wi, m pral montre nou. Pou mari m fè met bwa deyò, l fè yo vin mete l la. Ou wè? Sè Ketty, lè yo fin koupe pyebwa, frè Osnik. Fè bwote enpe met la. Fè bwote enpe met la, nou wè? 3000 dola pou koupe yon pyebwa. Nou pa ka fè jaden, nou pa ka fè chabon. Si Ayiti la, yo t ap fè chabon avè l. Epi nou te ka fann yo, nou vann. Wi. E bay tou. E kwa, men nou mete l fri la, pa gen moun ki pou vin pran. Pa gen moun ki pou vin pran. Ebyen, sè Kaline, Bondye beni w. Pye pich sa te fon pil. Wi. Skwè manje tout. Li manje yo. Ti bèt sa, sa yo fè sèlman. Menm 10 wi, sè Kaline. Manje tout bagay. Mezanmi, gade, gade, gade mayi a. Ban m ba nou. Ban m ba nou yon view la nan lalo a. Frè Osni, good job. Ou lalo a. Frè Osni pa vle filme l. Frè Osni pa vle nou filme l. Nou pa mete Frè Osni nan videyo a. Sa sa ye sè Ketty? Sa pye sa ye? Mulberry? Gen lè sa. Gen lè wi. Yeah, mulberry. Mulberry, sè Ketty gen la. Tout sa yo la se mulberry. Wi. Mayi, lalo, mezanmi. Lalo. Militon. Sè Ketty, nou yon gwo bout bwa sè Ketty gen la. Ou wè jan frè Osni mete mozayik sou tèt li, dekore l. Nou wè? Pafwa nou chita la, ou ka fè bèl foto la. Ou chita la, epi tou dèyè lalo a. Ou wè m plante, ou wè m plante, oh, m plante koupye tou wi, sè Kaline. Kot koupye? M plante koupye wawonn sa, ou pa wè? Oh, sè Ketty mete yon pakèt koupye la. Tout sa wawonn la nèt. Ou wè tout sa la, sè Ketty mete. Sa sanble se mouchroom k ap pran la tou wi. Wi. Djondjon, m ap veye depi yo bon m. Sè Ketty ou mèt vin kanpe la. Bò bèl pye bannann sa, bèl view sa. Pou di dènye mo, ou k ap di dènye mo a wi. Mezanmi, Bondye beni nou. Mwen di mèsi a tout moun k ap gade videyo sa. Sipòte sè Kaline. Epi, toujou sonje sa nou di nou plante. Lè nou plante, li bon. E nou menm pa chita lakay tou, chèche ti bagay pou nou fè ki pou ede nou avèk maladi sik, maladi tansyon. Lè w move kò a l toujou pi bon. Ke Bondye beni nou, mwen di nou mèsi ta paske nou te asepte tande videyo a e tout moun k ap sipòte nou vin achte lalo, rele bay non nan 615 423 60 70, 615 423 6070. Se Sè Moïse, epi m envite nou ankò nan legliz Batis Nouvèl Jerizalèm. Adrès la se 655 Edmondson Pike. Ou ka rele nou epi n ap transfere w pa pastè Yves Joseph. Ebyen nou di Sè Kaline mèsi anpil ankò ki kite l pa t wè lajan ki te vin filme nou. Se yon gwo travay Sè Kaline, chak ane w toujou fè sa pou nou. Nou pa gen lajan pou n peye w paske isit pa gen anyen fri. Lè yon Ayisyen fè yon bagay pou ou e pou gade sa gwo. Se nou menm ki toujou ap ede moun fri men nan peyi sa Ameriken pa ba w anyen fri. Tout bagay se lajan. E nou di Bondye mèsi li te bay Sè Kaline opòtinite a tou li te vin fè l pou mwen fri. Sè Kaline se Bondye k ap remèt ou rès la. Se pou Bondye ba w sante avèk tout pitit ou, mari w, fanmi w de jenerasyon an jenerasyon pou l toujou ba w fòs pou kanpe pou travay. Non pa pou filme pou mwen sèlman men pou filme pou tout moun ki vle. E m swete fò jaden an gwo pou l grandi ou lè m p ap pran kameramann nan fri. Fò m peye. Ke Bondye beni nou. Mèsi. Mèsi Sè Ketty, ou menm tou, m pataje tout benediksyon sa yo, m resevwa yo, e m beni w tou, e nou di Bondye mèsi pou ou menm depi dèzane, e nou byen, depi dèzane nou toujou rete solid, nou di Bondye mèsi pou sa, ke Bondye kontinye beni w, kache w, e kontinye beni jaden an, ke Bondye ba w sante ou menm frè Osnik, ba nou sante, ba nou fòs, kouraj, pou l kontinye beni nou a tou zega, paske lè l beni nou, se pa sèlman nou menm li beni, nou beni lòt moun tou atravè benediksyon yo. Sè Kaline, pandan w ap di beni, Bondye beni, Bondye beni m twòp wi, vant mwen twò gwo ak tonmtonm. E lam veritab wi, e pa lòt tonmtonm foufou non, lam veritab. Vant Sè Ketty twò plen. Sè Ketty w ap pale ou menm. E mwen menm? M pa menm konn si m ap ka kondi al lakay mwen menm. Kondi fò kondi prale. Ou pral travay Sè Kaline. Se travay Sè Kaline pral travay la, nou wè kite travay la, l vin la. Li vin filme pou nou. Ke Bondye pwoteje w sou volan machin nan Sè Kaline. Mèsi ou menm tou. Jezi avè nou. San Jezi kouvri w, kache w. Sè Ketty, tout arme forgée. Ezayi 54 vèsè 17, tout arme forgée contre ou menm, contre fanmi w, sera sans effet. Et toute langue qui levée contre fanmi w, e yo kondane pou letan e pou letènite o non de Jezi. Ke Bondye beni nou, kache nou e grandi biznis sa. E ke moun Bondye vle ki pou vini nan biznis lan k ap vini. Tout je k pa bon, tout moun ki pa bon, ke Letènèl chase yo kòm labal anpòte pa levan, e ke l voye bon moun, e kontinye voye bon moun sou biznis la. Se beni jaden an. E lè moun, si yon moun ap vin la, se pa yon, li pa gen, li pa yon bon moun, ke Letènèl, l ap antre nan yon chemen, ke Letènèl mete l an de wout, ke l dispèse l nan sèt chemen o non de Jezi. Amèn. Ke Bondye beni nou. Amèn. Bondye beni nou, m renmen nou. Pa bliye, Sè Ketty gentan di nou Jezi pa lwen vini. Epi pa bliye, plante. Plante. Nou renmen w. Men Jezi renmen w plis. Amèn. Bye bye. Amèn.